Ebyen, sa m ap fè, sa m ap fè la, se yon pre, kòmsi m ap fè yon preparasyon pou an di yon pre-entèvyou sou Libéron Haïti, ok? Pou nou gade gran aks yo. Mentnan, si l ta rive ke Libéron Haïti pran nesans apati de, an nou di desepsyon ke antanke Ayisyen, ke patriyòt ke w ye, kote ke w rann ou kont ke nèg BSAP yo, dayè m t ap gade nan yon videyo kote ou te fè, kote w te retrase, an nou di nan ribrik, m kwè ribrik nimewo 8 lan, se sa? Ok? Kote ke w retrase anfèt orijin BSAP la, ok? E mentnan, ou montre sa nèg sa yo reyalize, sa yo ta ka reyalize. Donk, ou di m ke, nòmalman, Libéron Haïti a, li pran nesans apati de zak malonèt yo te fè sou yo a, e sa revòlte, li pouse ke ide sa li emèje. Se sa? Egzakteman, wi, egzakteman. Epi tou, paske gen yo antere yo tou vivan, daprè sa yo di, e nou pa gen okenn rapò jistis, pa kwè paran yo jwenn anyen de yo, anyen ditou jiskaprezan. Trè byen. Te nan prizon la, se nan mwa sa yo sòti prizon. Ok, donk gen ki te nan prizon, se nan mwa sa yo sòti nan prizon. Men mentnan, madam Florence, rejwi. Enfòme pou m konnen kisa yo jwenn. Trè byen. Men mentnan, madam Florence Réjouis, si l rive ke Libéron Haïti se yon, ann di se yon elan patriyotik, se yon degou, se yon enèveman, se yon revòlt ayisyèn ki mennen w a fè l, w ap dakò ansanm avè m pou kantite chan ke mwen wè Libéron Haïti fè, donk se pa yon bagay ki sèlman reve avèk yon revòlt emosyonèl, se ke mwen nou gen yon pakèt konpatiman. Mentnan, si w ta ap dekri diferan aks nan diferan aspè, odela de kote ekri lèt, eseye rafèmi volonte pou Ayisyen viv granmoun lib, ekri anbasad, fè dè demach devan avèk dè enstans konsène, se ki lòt sfè daktivite ke ann di Libéron Haïti nou menm? Wi, Libéron Haïti nou menm. Se an fransè nou te ekri non an, men an kreyòl se Nou pou libere Ayiti. Trè byen, se Nou pou libere Ayiti. Kounye a, odela de kote sa, èske w kapab di m lòt anbranchman ki genyen nan gwoup Libéron Haïti an, nan diferan aspè ke nou enplike, nou travay avèk Ayisyen, èske w kapab dekri un peu diferan aks nou genyen de fonksyònman? Byen si nou kapab dekri, paske otomatikman tou fò m ba w yon ti istorisite de e nou menm de pwoblèm nou genyen. Paske yo, lè nou ale avèk non an, paske nou menm nou pa t vle fè yon pati politik anplis. Nou te vle se òganizasyon. Nou ale nan, nou prepare tout dokiman nou, nou al depoze yo nan afè sosyal pou nou al chèche non. Yo di nou non sa a se non politik li ye, li pap, yo pap ka anrejistre l kòm òganizasyon, se pati politik pou n fè avèk li. Nou menm nou pa deside fè pati politik, epi se sa k fè li anrejistre sèlman nan mairie de Carrefour, paske se Carrefour nou ye, li anrejistre sèlman nan mairie de Carrefour, men nou menm antretan, se pa sèlman ak revòlt lan, nou wè ke pou nou menm antanke sitwayen pou nou pa twouve nou nan sitiyasyon sa, nou di fòk nou konstitiye nou an yon vrè òganizasyon sosyal pou montre moun yo, paske si se de sitwayen ki t ap aji, ki te konnen lwa peyi yo, paske pou moun sitwayen, fòk moun nan byen konn lwa peyi l, fòk li byen konnen istwa peyi l, fòk li menm li gen yon konpòteman moun pou l konnen tou nan anviwònman li. Pou l kapab chita, pou l gade jewografikman, men ki jan l sitiye, men ki sa, eksetera. Paske yon vrè sitwayen, li dwe konn dwa l, istwa l, e jewografi peyi l, epi pou l aprann viv avèk sosyete a. Donk, nou menm nan ka sa, nou wè ke malgre moun yo se de dirijan, de polisye, yo pa vrèman moun ki genyen resevwa yon fòmasyon sitwayen. Donk, si yo pa resevwa fòmasyon sa, malgre yo nan tèt enstitisyon nou yo, sa k prezidan, sa k depite, majistra, eksetera, se paske se dè endividi a diplòm nou rele yo, oubyen dè inivèsitè a diplòm, men se pa dè entèlektyèl, se pa dè patriyòt. Paske si yon moun entèlektyèl, entèlektyèl la konnen pou l travay pou le byen de sa kominote. Donk se premye wòl li e l fèt pou limyè pou kominote sa. Donk nou wè ke pa gen limyè sa yo nan okenn sfè nan moun k ap dirije nou yo, se sa k fè nou menm kounyela an vrè òganizasyon, nou menm nou kòmanse mete dè selil, paske nou genyen plizyè selil, nou gen 12 selil. Donk nou kòmanse travay sou selil sa yo. Donk pou nou travay sou yo, fòk nou te tabli yon pakèt, alò mete an plas, fè yon mizanplas pou nou te kapab rantre nan tout selil sa yo pou nou gade kisa ki gen pwoblèm, kote yo gen pwoblèm, nou menm kisa n ka fè pou n aji sou pwoblèm sa yo. Donk se nan ka sa, nou menm lè nou t ap reflechi, paske ou konnen nan stati ou, ou dwe di vizyon w, misyon w, tout bagay. Se sa ki yon òganizasyon. Donk nou menm, nou gen vizyon nou, bon ou konnen ke m pa gen tout dokiman, men nou menm youn nan pyès metrès ke nou menm nou chita sou li, nou di ke nan filozofi nou se refleksyon plis aksyon egal rezilta. Nou menm, nou di deviz nou, se sa nou chita, nou di Dieu pour la réflexion, les actions pour la patrie, le travail pour les résultats. Très bien. Donk se konsa, nou vini, nou di, fòk nou baze sou 4 gran L. Lanmou pou gran kreyatè de tout, sa vle di le créateur de l'univers et tout, tout. Lanmou pou bout tè sa ki se patri nou, ki se Ayiti. Lanmou pou n travay pou Ayiti. E lanmou pou pwochen nou. Paske si w pa gen 4 lanmou sa yo, l ap difisil pou nou menm pou nou viv an kominote. Talè, ou pale lanmou gran kreyatè a, lanmou pou travay pou Ayiti, lanmou pou pwochen nou, ki lòt? Gon lanmou m pa, m pa, m pa. Lanmou pou Ayiti, lanmou pou Ayiti, lanmou pou gran kreyatè a, lanmou pou Ayiti, lanmou pou travay pou devlope Ayiti, lanmou pou pwochen nou yo k ap viv bò kote nou an. Paske nou pa ka renmen yon moun kòm yo tout moun ap di yo renmen Jezi, tandi ke yo pa janm wè Jezi, e nou yo di ke frè nou ak sè nou yo, nou fèt à l'image de Jésus, epi nou menm nou pa vle viv avèk yo. Donk sa se sa k fè nou mete lanmou pou pwochen an, pataje sa nou genyen, eksetera. Trè byen, donk se lanmou Ayiti, lanmou kreyatè a, lanmou pou travay pou byennèt Ayiti, epi lanmou pou pwochen nou. Pwochen nou. Trè byen, se trè enpòtan. Ok, la ou ba nou filozofi a, ou ba nou, men mwen rann mwen kont, Madam Florence, avèk anpil estipefaksyon, avèk anpil kè kontan, e m si ke nan entèvyou sa n ap fè a, n ap fè an sòt ke nou pèmèt ke moun yo wè, nou wè ke ou genyen, menm si ou di ou genyen plizyè komisyon elatriye, men gen de eleman espesifik nou wè rezilta, a savwa nou wè ke ou travay avèk de jèn, e jèn sa yo nou wè ke gon seri de travay kote ke yo transfòme, ann di de dechè an de bagay ki kapab sèvi, yo fè bale ansanm avèk yo, yo fè mèb avèk yo, donk yo fè de, kòmsi de byen itil. E aprè sa, mwen wè un peu nan agrikilti, èske ou kapab di mwen, anndan òganizasyon an, diferan, ann di nan sektè ou genyen yo, e diferan sektè ki an, kòmsi pale m un peu separeman de sa ki trè an vi, sa ou pibliye sou rezo sosyo, èske ou kapab dekrite sa ki pli an, kòmsi sa ki trè, trè enplike yo? Èske ou ka pale nou un peu de sa ki aktif yo? Ok, sa ki aktif yo, jan w wè m di w la, nou gen 12 selil. Men nou pa ka pran tout selil yo ansanm. Nou menm nan ti bat bouch, nou eseye ap fè sansiblizasyon e enfòme moun yo de yon seri de sa k ap pase nan peyi a e yo menm kijan yo ta dwe ye, kijan yo menm yo ye aktyèlman e kisa pou n fè. Dezyèm bagay, lè n gade nou wè anviwònman nou sal, paske pa gen yon moun k ap viv sou latè, si se moun nou ye tout bon, pou nou pa konbat eta peyi a sal, Pòtoprens, kapital de la République d'Haïti et la première république noire libre du monde. Donk sa li revòlte konsyans nou, se sa k fè ke nou t ap reflechi avèk jenès la, non sèlman pou n fòme yo, men fò nou ba yo dè mwayen tou pou yo kapab rann anviwònman yo vin pi sen, pi pwòp. Donk, se sa k fè ke nou te reflechi avèk yon ansanm de jèn epi nou kòmanse fè fòmasyon an ar plastik pou ye sa, pou yo kapab transfòme dechè plastik yo an des choses utiles. Donk, sa youn nan fòmasyon ke nou fè. E byento an mas la, nou ap genyen pou nou al kòmanse avèk fòmasyon sivik pou jèn sa yo ke nou pral fè yo devni des formateurs pou al fòme jèn ki nan katye pa yo. Aprè sa, nou di tout bèl pawòl sa yo, nou pa ka rete. Non, men, Madam Florence, pèmèt mwen, Madam Florence, pèmèt mwen, paske mwen wè travay jèn yo e mwen, se epoustouflan, se enteresan. Men o depa, avèk inisyativ sa a, ki kote w te jwenn fòmatè? Kote ide a kòmanse pou w pran dechè, ou pran kawotchou ke nou wè ke moun konn ap pran pou boule, kawotchou ke moun pran pou polye lè la. Nou menm nou chwazi pran yo, nou fè mèb ansanm avè yo. Kote ide sa sòti? E kote fòmatè sa yo te ye? Kòman ide sa e kòman antouzyas jèn yo ye atravè mouvman sa? Ki diferans ke w wè pandan ke jèn sa yo enplike? Èske l te natirèl pou yo te vini? Kote jèn sa yo sòti? Nan ki orizon yo ye? E kòman yo mete yo an asosyasyon pou nou rive nan nivo sa? Kòman eksperyans lan ye avèk yo, ide a, tou sa? Ok, se yon ide ke yo apresye anpil. Men pa rapò a peyi a ki bloke, nou pa ka ale pou nou al ba yo fòmasyon jan n ta dwe ba yo l, ki t ap koute nou yon ti kòb piti. Pa egzanp, kounye la pou m al Leyogàn, fò m genyen 1000 dola nan men m. Tandike lontan, m ap genyen 200 goud, m pral Leyogàn, m al fè fòmasyon, epi mwen tounen. E nan 200 goud la, m ka bwè dlo ladan l. Men èske jèn sa yo, yo abite lwen a kote w abite? Wi, yo patou, paske dènyèman, se jis Mòl Sen Nikola ke nou gen yon fòmatè ki t al fè yon fòmasyon pou nou, Mòl Sen Nikola. Nou genyen Lazil, nou bezwen al fè yon fòmasyon nan ar palastik, nou deplasman sèlman, e 50 000 goud konsa. Donk, se sa k fè ke nou menm nou gen difikilte pou n ta fè travay la jan nou ta dwe kontinye fè l, paske nou genyen tou des adultes ki genyen de sa nou rele ebenisri yo. Donk, yo dispoze pou yo ban nou fòmasyon pou jèn yo, paske jèn yo, se pa yon sèl kalite fòmasyon. Non sèlman avèk ar plastik la, y ap transfòme l, paske mwen menm se yon moun ki damou de tout sa ki Ayiti. Donk, mwen menm vin lakay mwen, si yon moun fè m kado yon mèb etranje, ok, mèsi, men mwen menm tout sa m gen lakay mwen, se mèb ayisyen fè, e m gen yon lanmou pou pwodui lokal mwen yo. Donk, se sa k fè ke nou menm, non sèlman n ap fin fè fòmasyon, paske mwayen yo vrèman difisil, paske nou sot sibi Leta kraze antrepriz nou, donk nou pa gen yon goud, paske nou menm, sa ki trè enpòtan pou w konnen nan tou sa, mwen se yon militant angaje ki ap travay depi 2008 avèk Gwoup Fanm Lazil. Enpòtan. E nou te gen yon sistèm kredi fanm nou te mete sou pye. Donk, sa vle di ke tout sa ke nou ap fè, nou vini avèk li de pa mwayen pa nou, jamè yon goud Leta oubyen yon goud òganizasyon entènasyonal ki sou teritwa sa. M ta pral poze w kesyon sa a, Madam Florence, pou mande w, avèk tout devouman ke m wè ke w mete la, w ap avanse, èske kèlke pa ou pa jwenn de sipò, ou pa genyen de sibvansyon de Leta ki pou ta ankouraje w pou avanse ale pi lwen nan demach sa yo? Kesyon sa sètènman l t ap vini paske se ekstwòdinè sa mwen ap rive fè avèk peu de moyens ke w posede. Vwala. Donk, tout sa se volontèman nou aji. Pa egzanp, mwen menm si nou pral fè fòmasyon an, donk nou fè moun yo bay yon ti kontribisyon paske gen kote nou di se 500 goud pou yo ban nou. 500 goud la, yo pa menm bay li menm, epi nou menm nou oblije fè fòmasyon an, 600 moun nan vini, kantite k vini an, nou oblije fè fòmasyon an, paske wòl nou, misyon nou, se pa pou n jete pèsonn Ayisyen, se pou n resevwa tout Ayisyen ki vle pran yon fòmasyon pou l transfòme l antanke moun, pou l vin itil a sosyete a. Paske yon sitwayen, ou fèt pou itil a sosyete w. Enpòtan, se trè trè enpòtan. Non, pa gen a sòti de la. E mentnan la, kounya la, men e fòmatè sa yo, èske ou genyen seri ansanm avè yo? Èske yo pati nan menm volonte ansanm avè w? Kòman ekip k ap travay ansanm avèk ou yo ye? Paske ou di m ke fòmasyon an nou fè l nan di. Èske nan lekòl tou, èske nou pa eseye wè aktivite sa a? Alò kesyon yo anpil, men ban m sa, fòmatè k ansanm avè w yo, èske nwayo sa yo nan menm òganizasyon ansanm avè w oubyen yo depapiye, tout kote tou yo menm, èske nou menm kote? Nou epapiye, men gen manm òganizasyon an ladan yo, lè yo prale, yo menm yo mande konkou avèk lòt moun ki te pran fòmasyon nan epòk pa yo a, paske ou konnen ke fòmasyon an, se yon kote yo te pran l, m pa sonje egzakteman non kote a. Epi kounyela menm menm, yo menm yo gen misyon pou yo distribiye l bay lòt moun. Donk nan distribisyon an, se sa k fè yo pa fè sa pou kòb. Yo sèlman chwazi avèk volonte a, epi si moun yo gen yon frè de deplasman yo ka ba yo, swa e pli chè m kwè yo fè l se 1000 goud. Donk sa nou rele yon frè de deplasman pou yon fòmasyon an ar plastik, kote ke y ap montre yo fè rido, chèz, eksetera, e panye, tout bagay. Donk nou menm tou, gen lòt aktivite ke nou genyen, pa egzanp mwen di w nou se yon fanm òganize, e se peyi a ki anpeche ke nou avanse. Nou te konn patisipe nan dè fwa avèk gwoup fanm Lazil kote ke nou te konn fè makrame, sandal, manba, nou te konn fè transfòmasyon dè pwodui alimantè tou, farin manyòk, farin bannann, eksetera. Donk sa vle di se sans òganizasyon sa m te fè yon kanpe paske m wè ke depi w ap fè politik an Ayiti, yo toujou, ou menm ou gen volonte pou transfòme sosyete w, men yo menm yo gen volonte pou yo detwi. Politik la li menm, tout bagay anglobe l kòmsi sosyete a pa fèt pou l viv pwòp, depi w ap fè pwòpwete nan Ayiti ou bon pou mouri. Donk se sa ke mwen menm m te vle ap fòme jèn yo pou yo aprann transfòme yo pou yo vin diferan de moun sa yo, jenerasyon moun k ap fè politik sa yo. Se sa k fè tou, non sèlman n ap fè fòmasyon pou yo, pou yo kapab jwenn mwayen, paske lè yo fè panye a, yo ka vann li, paske lè yo fè bale a, yo vann li, si yo bezwen achte yon bagay, yo achte yon bagay, epi li itil yo. Yo, non sèlman yo aprann li, epi yo menm tou, yo viv de li menm, yo aprann lòt moun viv de li menm tou. Se trè enpòtan, se trè enpòtan. Men mentnan, lè w montre ke, an nou di ke, fòmatè ke w genyen yo, genyen ki dispatche, kòman w fè pou kenbe savoir faire sa, pou kenbe lanvi? Paske aktivite ke w fè yo, jan w wè m di w lan, se de bagay, èske w pa fè tantativ tou dan dè zekòl pou n ta eseye ofri dè direktè dekòl fè pwogram sa yo pou yo gen yon aspè kontini ladan yo? Ok. Nou menm nou te eseye e pou nou te fè fòmasyon sa yo dan dè zekòl. Men direktè lekòl yo, yo trè trè retisan paske w konnen ke yo p ap ba w lakou lekòl yo pou fè anyen, ni yo p ap otorize w, si se pa ministè de ledikasyon nasyonal ki ta ba w otorizasyon sa a pou gen aksè a lekòl sa a, e sa ke edikasyon nasyonal p ap ba ou paske otomatikman. Depi se bagay k ap transfòme sosyete a, se kòmsi yo kont li. Donk nou menm nou te genyen, nou te kòmanse avèk yon aktivite nan yon legliz kote nou ye, paske nou menm nou toujou ap avanse. Donk nou konn fè fòmasyon sa pou yo e gen yon mouvman tou nou toujou konn sipòte ki anndan legliz sa, se yon mouvman brigadye. Paske non sèlman brigadye a, lè yo brigadye yo gen fòmasyon sa yo, yo kapab itil avèk peyi yo. E gon lòt mouvman yo abandone tou ke nou menm nou vle pou yo retounen avè l, se skout pou jèn yo. Le respect de l'autre, le respect de soi, etc. Donk tout bagay sa yo, yo la. Men nou menm ou konnen ke lè moun yo poko, dayè depi kèlkeswa sa w ap fè ou se yon kandida. Oubyen ou gon kòb nan men w, w ap fè sa, paske yo di w Ayisyen pa travay avèk volonte. Sa rele volontarya, yo pa tande Ayisyen pa fè sa, se swa l gon kòb leta nan men l, swa l gon kòb yon ONG nan men l l ap brase, se konsa popilasyon mantalite l vin defòme. Se ke nou menm n ap eseye transfòme avèk MOCIR ki se Mouvman Sitwayen pou la Anviwònman. Avèk MOCIR ke, jan m te di w la, ke nou pa t gen rekonesans afè sosyal pou Libéron Haïti, nou vini, chak aktivite ke nou pral fè anndan selil nou yo, paske nou gen 12 selil, sa nou fè yon rekonesans afè sosyal pou li, paske nou chwazi yon non ke yo di k pa politik. Donk nou menm nou chwazi MOCIR, ki se, alò sa se. men se Mouvement Citoyen pour la Reconstruction de l'Environnement. Donk, nan mouvman sa, kisa nou fè? Premye bagay, nou chèche rejwenn ti òganizasyon. Ti òganizasyon yo, yo menm, nou ale, nou chita, nou pale. An pasan, se la n ap mete yon bout nan premye pati ti bat bouch sa ke n te gen ansanm avèk madam Florence Réjouis, ki ap fè yon travay ekstraòdinè nan zafè enplikasyon li nan ede jèn nan fòmasyon, nan fè yon travay d'éducation à la citoyenneté. E nou tande la, nan pwen ke l rive a, l ap pale de MOCIR lan, ki se yon mouvman ke li pral gen pou l defini nan dezyèm pati ansanm avèk nou. E donk, n ap gen pou nou swiv dezyèm pati a, sa se premye bout la. E n ap di nou an menm tan, e sonje abòne, kòmante ak pataje. Nou bezwen plis kontni konsa pou nou jwenn de sitwayen ki angaje yo kò e am. L ap vin pale nan dezyèm pati a de an nou di, e an nou di ke Inyon Patriyotik ki se yon aktivite ke se yon mouvman ke madam Florence ladan l, dou mwen menm mwen ladan l. Nan dezyèm pati a, n ap enpe ekstirpe kote politik la e n ap wè e mouvman ke l kòmanse a ki kote pi lwen ke l ka ale. Donk sonje abòne jan m di nou an, kòmante ak pataje pou plis moun kapab wè konteni sa. Se te zanmi nou Filozòf Analfabèt, n ap wè a la pwochèn trè byento nan pwochèn sòti an. Ayibobo, kenbe djanm pa lage! M renmen nou anpil Ayisyen. Respekte.